M panse m ta share sa avèk nou. Li sa komik. Yè swa pandan m ap priye epi sa vin nan panse m, m di, ah, m ap di sa petèt pou montre nou. E lè Lesenyè ba nou don, e pafwa nou bezwen antrènman. Ou konprann? Ke Ayiti pa t gen sa. M gen enpresyon avèk koutim nou, nou panse tout moun ki gen don se manbo yo ye. E ke byen ke, e sur ce point tou, Bondye te ban m revelasyon se sa, li te di gen de moun, lè yo rele manbo, sa siyifi bèl manman, e se moun ki ne kòm prestès nan fanmi nan. Ki vle di, se pa nesesèman pou le vodou. Sa vle di ke moun sa a gen yon sòt de pozisyon elve nan realm espirityèl la. Li gen yon sòt de otorite ke l kapab wè vizyon. Le pli souvan moun sa a, se gen dwa se yon fi oubyen yon gason, le pli souvan se moun sa a ki swadizan chaperon pou fanmi an. E pafwa tou, li konn yon chaperon pou katye nan zòn kote l ye a. Ki vle di moun sa a, si l te byen antrene e si vrèman vre nou te gen gran pastè lè sa a, se pa t prèt yo ki t ap anseye fo doktrin, yo ta konprann pou yo prepare moun sa yo nan vwa ke Bondye chwazi pou yo a, dekwa pou yo akonpli misyon Bondye ba yo a. Men, olye se sa, sa nou konnen, yo konnen se moun ki te swadizan kòm gid peyi a, yo panse se manbo oubyen se ougan, e kote yo dirije moun sa yo, se pa yon kote Bondye chwazi. Yo dirije yo pou y al soumèt yo a espri terès, espri ki te chase du syèl, ki konn mande yo pafwa marye avèk yo, ke Bondye pa òdone. Ki vle di, don moun sa a, swadizan vin gate. Ou konprann? Li sanse yo p ap itilize l nan fason ke Bondye te ba yo don an. E nou menm ki ne avèk yon sòt de abilite, e, pa egzanp, m ap di nou, e menm lè m antre isit, avan menm, lè m fin konvèti, alò, lè Lesenyè kòmanse, paske n ap wè nan temwayaj mwen, gon tan m pa t reve ankò, paske m te vin antre nan Temwen Jewova, yo vin fè m panse bagay sa yo pa egziste. Men aprè, lè m vin konvèti nan Pannkotis, epi m gen yon pwofetès, yon dam ki te gen swadizan manman m espirityèlman ki toujou ap di m kòman pou m priye, kòman pou m jene, e se lè sa a don sa a vin kòmanse manifeste nan yon level ke menm li menm li te sezi. Li te sezi akoz de m te yon newborn nan levanjil, m fèk konvèti, 1 mwa, 2 mwa, m kòmanse ap fè de vizyon, m kòmanse ap fè de eksperyans selès ke m pa t ko menm konn Bib la, konprann Bib la. E m te konn fè rèv, e men frè m nan ki jis Boston. Epi m wè yon arestasyon, m wè yo vin di m nan dòmi, priye pou Hans. Epi montre m yon sòt de clash, yon sòt de pwoblèm ke l gen avèk lalwa. Epi menm lè a, menm Lesenyè montre m machin nan, li montre m yon revolvè, epi m leve nan dòmi an. Epi m ap di, m di, o, m gen lontan m pa pale ak frè m nan, paske l te konn vwayaje lè sa a, m rele l. Epi lè sa l di m wi, li di m konsa m nan yon sitiyasyon la, e li gen yon zanmi m ki te gen yon revolvè nan machin nan, swa yo rete yo, bay sesi sela, bay sesi sela. Alò, avèk sa, Bondye t ap ban m vizyon sou fanmi, sa vle di ke san m pa t konnen, m te yon gid pou fanmi mwen. Don Bondye te ban mwen an, pou m reve, an menm tan, menm jan an Ayiti, depi m timoun, m kòmanse ap wè tout moun, swa moun ki p ap gen manje, moun ki bezwen manje, e m ap tande vizyon sa yo, m ap repete yo kòm timoun, e m ap konprann, e lè m wè yon pov, konpasyon m, Bondye te mete nan kè m, menm si m gen yon senkòb, m ap bay moun sa, paske m santi zantray mwen ap fè m mal pou moun nan, yon timoun 6 an. Ki vle di sa se yon don Bondye te ban mwen, paske l te wè, non sèlman l te gen plan pou mwen pou ministè, men an menm tan tou, se kankou yon gid mwen te ye, yon sòt de moun Bondye bay, yon sòt de otorite pou entèsede pou fanmi an, pou peyi a, pou katye yo. Ki vle di, lè yo rele w manbo, se pa t manbo nan sans pou al sèvi movèzespri, se pa t nan sans, lè Bondye ba nou dwa sa, otorite sa, se yon sòt de gid nou ye, ki gen sajès, ki gen don de gerizon, pafwa, menm espri nati yo tou konn an akò avèk nou san nou pa rann nou kont. Paske yon plizyè fwa, m sonje, youn nan timoun mwen yo konn malad, epi m pa t konprann anyen, m konn tande yon vwa di, Nadège, pran tèl fèy, bouyi fè tèl bagay pou timoun nan. M pa t menm konn sa fèy sa yo ye, m gen matant mwen, m al di, tant, e yon ti kam ki, èske gon fèy ki rele tèl fèy? Epi l di, wi, pa nou plenn, epi vrèmanvre l ban mwen li, m bouyi l. Sòt de bagay sa yo, se lè w ap viv an akò avèk don Bondye ba ou, pa sal men w nan lòt bagay ki pa sa. Ou pa kite yo brainwash ou fè w konnen se manbo pou w ye, oubyen se movèzespri avèk lèzanj chase du ciel pou ki ap vin kounye a la antre nan ou, ap vin domine don Bondye ba ou a. M fè yon lòt rèv ankò, m pa janm bliye sa, yon ti frè mwen, papa m fè, e aprè lè nou menm nou fin gran, e Woody, epi m gen lontan m pa t wè li, anfèt, m konnen ke l la, de tanzantan nou pale, epi yon lè m fè yon rèv ke m wè madanm ni ansent, epi nan dòmi y ap di m, y ap ban m enstriksyon pou m fè yon remèd pou bebe a, pou vant li. Epi lè m ap, pandan m ap fè sa, epi anfèt, m pa t menm konnen ke madanm ni ansent, m pa konnen, m pa t ko fè konesans avèk ti dam nan ke l rankontre, yo marye, yo fè yon acte de civil, whatever. Epi, non, m te rankontre dam nan. M rankontre dam nan, m pa t konn kote yo rete ojis. Epi, nan dòmi an, yo di m, m ap gade, pandan m ap gade, m ap priye, m ap eseye manyen vant la, m wè ti bebe, epi m wè ti bebe a p ap viv. M wè l pa gen souf. Epi m di, Senyè, m di, epi Lesenyè di m non, l p ap viv konsa. Epi m leve nan dòmi an. Evidaman, papa m antre menm semèn nan sot Ayiti. Epi nan wikenn nan, e li toujou al wè tout pitit li, ou konnen. Epi li di, a, m bezwen al wè Woody. Epi m di papi m pa menm konn kote Woody ye. M di sa dwòl paske nan semèn nan m fè yon rèv m wè madanm ni an. M ap di papa m sa. M di m pa wè Woody kèlke tan. E epi li rele Woody, l pran adrès, nou monte anwo a. E lè nou rive pre, madanm nan ap eksplike nou kòman l te ansent, men l pèdi pitit la. So, se pou m montre nou, mes frères et sœurs, e temwayaj mwen, vrèman, se pou vrèman konfime, non sèlman, se pou m konfime ke lè Bondye mete men sou yon moun, lè Bondye gen yon plan sou vi yon moun, menm Bondye sa a, li ba w Sentespri, gon Sentespri de Dye, se li menm k ap antrene w. Se pa lòt espri. Se pa lèzanj ki son chase du ciel. Du moman ke nou fè sa, nou gate tout sa ki pur. Ou konprann? Nou transfòme kounye a la menm sa Bondye pare pou nou an, jounen Bondye pare li vin pli long. Paske gen nan nou fò nou fè l kanmenm. Ou konprann? Bon, m te gen yon lòt eksperyans ankò. Oh, ok. Sa se pou an onè de frè m nan, Hans. M di nou nan lòt videyo a, si gen yon frè ki te ne pou l rann lavi m enposib, byen ke l te yon bon frè, bon moun ki janm ban m kou, e li menm ki konn kenbe ti men m, nou pral lekòl, men aprè manman m pati, m sonje se li menm ki kenbe men nou tout, nou pral kay madan Bonòm. Ou konprann, se li menm ki pran tout, tout, tout. Manman m di m pafwa lè l pa gen lajan, se li menm ki te konnen, li menm ki te pli gran. So, m bay onè pou sa, men an menm tan, li te konn fè m pran de baton ke m pa konn pou kisa m pran baton. So, li te yon entelijan depi l piti. E lè manman m, lè nou pral lekòl, m te gen 6 an alò, jisteman, avan manman m vwayaje, manman m chak maten li konn, ou konnen, manman w toujou ba w peni pou achte yon ti pistach. Alò m toujou kenbe ti lajan sa a, paske m konnen gen pov devan lekòl mwen an. Jan m di w la, m rele youn lendi, madi, mèkredi, jedi, paske vandredi, paske m konnen nan lendi m ap bay sa a, sa k parèt ke pye kase a, pafwa yo konn fè pòz yo avèg, byen ke nan rèv m konn wè yo pa avèg vre. Men m toujou ba yo paske m santi nan mwen menm, m santi m konnen ke se paske yo bezwen lajan. M pa konprann. M pa konprann kòman m te konprann sa a 6 an daj. Epi, ti peni an, manman m toujou ban mwen avan m al lekòl. Konsa frè m nan wè sa, e li menm pou ki kenbe men m. Mezanmi, sa m pase pou peni sa. Bon, m vin yon ekspè quand il s'agit kote pou m sere lajan. Pafwa m sere l anndan cheve m. Pafwa m mete l anba lang mwen. Pafwa m mete l nan soulye m. Kounye a li tèlman kole, lè konsa li di, si w pa di m, si w pa ban m peni an, m ap fè w pran yon baton. Si w pa ban m. Kounye a pou nou mache devan palè nasyonal la, m sonje nou toujou mache devan palè nasyonal la, by the way, ki te pwòp, ou pa menm kab krache devan pòt palè nasyonal la. Ou pa pran yon mòso papye. Kounye a la, depi m kòmanse rive bò palè nasyonal la, m konnen m nan ka. Si l pa gentan jwenn peni sa a, mwen nan ka. Paske sa l pral fè mwen, gon kazèn ki te dèyè palè a. M pa konnen si nan gen nan nou ka sonje sa. Se la sòlda yo te ye, m pa konnen ame yo, m pa konnen, antouka gen gwo machin tankou kanon. Gwo machin. Lè konsa epi l di, yo kòmanse y ap tande, yo di, sa l fè jodi a? Epi l di, a, li fè konsa. Epi l di, sa w vle nou fè? Kounye a pou yo pran m, avan m al lekòl wi, 8 è di maten. Pou yo pran mwen, pou yo mete m tèt anba. Epi y ap sekwe m kankou yon ti poupe ni an sot tonbe. Pafwa yo pa janm jwenn li. Pafwa m di w, m konn priye, m di Senyè, m di Bondye, m di manman Mari, manman Mari, manman Mari, pa kite yo wè m jwenn peni an. Se konsa papa m konn tire l anba lang mwen, peze m, fè m tèt anba, tèt anba. Bagay sa yo jiskaske pafwa l konn jwenn li, li kite m an repo. Men pafwa lè l poko jwenn peni sa a, sa m pase avèk vye frè m nan sa a. Kounye a la, m gen enpresyon, si lè l a wè videyo sa a, l a ri, l ta swete w. Alò, se pou m di nou tou, le pli souvan lè Bondye chwazi nou, gon fòm, gon etap de konpasyon ke nou gen nan kè nou. E pou pèp nou, pou vwazen nou, pou pwochen nou. Bondye p ap chwazi yon moun ki pa gen yon kè, yon konpasyon. Paske Bondye li menm kè li, li plen damou nan kè li, li plen konpasyon, li plen padon. Depi m piti, m se yon moun, bon mwen m te konn panse mwen si m ap manje yon bagay, m wè yon moun ap gade mwen, m ba l asyèt la. Lè konsa m di konsa mwen menm ou toujou egare, w kite moun pran, se pa vre, se paske m santi, m wè moun, timoun ap gade mwen, m santi ke l grangou, m ba l asyèt manje a. Ou konprann? So, sa se so lè, se so lè Bondye chwazi w. Se so lè w gen konpasyon pou pwochen w. Lè manman m ap bat mwen, li menm ki ba m antyè pou fè manman m bat mwen, li di wi, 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 wi. Pa ba li kote pou l vin ba l bò tanp. Mwen menm, mwen menm, depi m konnen frè m nan pral pran baton, m kòmanse kriye. Kite frè m, pa bat frè m, pa bat frè m, pa bat frè m, bagay sa yo. Men m vin aprann avèk le tan, se e konsa frè ye. Yo renmen anmède w, yo renmen takine w, sa w genyen an y ap pran li. Pafwa si m fè yon bagay li pa kontan, l pran poupe m, li kase tout poupe a. Lè konsa m panse poupe m mouri, m ap kriye. Li menm ankò l ap vini, l ap ranje l pou mwen tou pafwa. Alò, so se la m ap rete jodi a. E sa se ti memwa, ti memwa danfans ke m te genyen, m te vle separe avèk nou. E pou m fè nou konnen ke sa vin nan tèt mwen yè swa. Alò, le Seyè vle m, il semble que le Seyè te vle m pale de sa. Men sa k pli enpòtan, se pou m fè nou konnen, frè m yo, pèp ayisyen an, tanpri, e lè nou wè yon timoun gen yon abilite, pa asime ke se pou nou ankre yo nan maji oubyen nan vodou. Bon, pandan m ap di nou sa la, men le Seyè ban m yon mesaj, li di m konsa, di pèp ayisyen an ke gen anpil nan nou, nou pa t gen chwa. Nou ne nan yon fanmi, se sa sèlman yo te konnen. E ke jenerasyon sa a, grann nou, granmè nou, ki pa t gen edikasyon, yo pa t gen chans pou y al lekòl, sa yo te konnen, se espri, sa yo pa t konnen, yo pa t konnen anyen. Pou pwoteje nou, yo mete gad sou nou. Yon bagay ke m te oblije aprann nan ta, m pa t konnen sa te egziste. Jan m di nou an, m pa t konn sa k rele zonbi, m pa t konnen bagay sa yo. E lè m fin bay mesaj sa, lè m fin bay sa Lesenyè ap di m nan la, m a di nou eksperyans ke m fè tou. Li di konsa, nou leve, se sa paran nou mete sou nou. E paran yo menm, ke m tande temwayaj yon granmoun ki ta pral mouri, li konfese Lesenyè te voye m lopital avè m, al salye li, e l di m sa, Li vin nan li menm, byen ke l te soufri Alzheimer's, li te kòmanse zonyon, epi lè m rive, li vin gen sans li. Li di, se Nadège, pitit Pasit. M di wi, epi l kòmanse pale avèk mwen. E menm m pa t konprann se yon konfesyon l t ap ban mwen. Li di m konsa, e pa fòt mwen non, sa m fè pou pitit mwen yo, se sa m te konnen. Epi m ap eseye konprann sa l ap di m nan. Epi l di m m pa t gen manman, bagay ke m pa t konnen. Li di m m pa janm konn manman m non. Li di konsa, lè m leve, se a moun mwen te rete. E lè m fè pitit mwen yo, m fè yon premye ki mouri, m fè yon dezyèm, chak fwa li fè yon pitit, li pèdi prèske 5 pitit. Epi l di konsa, sa l te konnen pou l fè, se sa l al fè pou l pwoteje pitit li yo. E se lè sa a m konprann se yon konfesyon Lesenyè, paske Bondye ta pral rele li. Epi m kòmanse tande l, pòte atansyon sa l di m nan. Epi l di m konsa, alò se pou konfime sa Lesenyè ap di m la a, li di konsa, jenerasyon sa a pa t konnen kisa pou, yo pa t konn Bondye. Yo pa t tande levanjil la, yo pa t janm tande mesaj levanjil la. Si te gen youn ki te menm al legliz menm, se chans. Yo pa t konnen. Men gon jenerasyon, kounye a la a, nan kilti ayisyèn nan, menm sa ki fèt isit Ozetazini, ki fèt nan levanjil. Gon jenerasyon kounye a la ki byen fòme, ki byen edike, nou konnen diferans avèk pratik sa yo, pratik, tande, pratik 100 pwèl, whatever, m pa konprann. Anyway, yon sòt de pratik kote yo kwè ke yo bwè san, yo manje moun, yo mete bagay sou timoun, se yon movèz espri yo mete sou timoun nan. Nou konprann sa sa vle di. Li di konsa ke se pye pouri sa a ke l ap pale. Nou konprann ke l voye Jezi. Nou kominye, byen ke legliz katolik la pa janm vrèman ba nou verite a, men nan sans pa nou, nou gen anpil nan nou ki tande levanjil. Nou tande se par le nom de Jésus et par le sang de Jésus ki kab lave peche nou. Nou konnen ke gen des anges pou ki pwoteje nou si nou vle. Nou konnen twòn ni ouvri a nou menm, se yon Bondye de konpasyon. Nou konnen l. Men poutan, nou kontinye avèk menm pratik sa a. Pandan nou pral legliz, n ap pran kominyon, n ap pratike maji, n ap mete so sou timoun ki fèk fèt, n ap antrene timoun ki fèk fèt nan mond espirityèl e satanik la. E nou okouran de sa. Li di se gwoup sa a l ap pale. Se avèk nou menm ki enfimyè, ki doktè, ki vwayaje patou, ki gen Bib la nan men nou, ki tande levanjil la, ki kontinye avèk pratik sa a, nou menm ki rèn kafou, nou menm k ap dòmi avèk lwa, lwa ap vin fè rapò seksyèl avèk nou, pandan ke nou fin gen yon edikasyon, nou pa t menm jan a manman nou, nou pa t menm jan a papa nou. Menm manman m di m konsa, mwen menm manman m pèsonèlman di m, nan laj li wi, nan eta manman m, nan kote manman m sòti. Li di lè l te jèn, yo ta pral fè l tounen manbo, l tou pran kouri. Li leve l sove, l al Pòtoprens. E l di m an menm tan tou yon jou, li te, e m te fè menm rèv avèk li, e pandan l ap kite Nouyòk, li toujou, li pa janm vle nan pratike bagay sa yo. Epi pandan l pral kite Nouyòk, li wè yon bann, lè l leve, li wè yon bann sak kolboso, sak sou beki, sak sesi, sela, yo tout kanpe deyò a. Kareman. Epi l di, kisa nou bezwen la? Epi nan dòmi an, l di, mande yo, kisa n ap fè la? M pa janm envite nou. Epi yo di konsa, se la a nou ye, m tande w pral nan yon lòt eta. Manman m t ap kite Nouyòk pral Kalifòni. Manman m di, gade! Se nou afè mwen, m pa t asepte nou lè m te jèn. Sa k fè nou panse m pral asepte nou kounye a la? Alò, nou gen dwa fè desizyon sa a nou menm tou. Se sa k fè Lesenyè di konsa, depi gen yon pratik, depi se fòs lèzanj, pati ki fè pati de wayòm satanik la, ki la kòm pwotektè nou, pwotektè pitit nou, kisa nou la, nou panse l ap fè? E divize. Bib la di konsa, Satan pa vini sèlman, sèl rezon Satan vini, se pou l detwi, pou l divize, pou l kraze, pou l vòlè. E sa sèlman l vin fè wi. So, ou mande pou ki rezon pèp ayisyen dozado? Nou mande pou ki rezon sè ap fè jalouzi kont frè? Nou mande pou ki rezon sa, si nou wè biznis sa, nou wè zanmi nou gon biznis, nou jalou de li, nou vle tiye l poutèt sa, n ap kraze biznis li. Nou mande pou kisa nou jèn geng, jèn timoun ap tiye, kounye a gen revolvè nan men ap tiye inosan, ap vyole timoun. Se espri sa yo ki sou teren an, sou peyi a, nan peyi a. Bann espri sa yo ke yo te mete sou nou an, se yo menm ki mande anraje. Menm espri sa yo ke n ap fè sakrifis ba yo a, n ap pede envite lakay nou, se yo menm ki anraje nan peyi a. Alò, Lesenyè di, pye sa a, nou tout ki tande levanjil la, nou tout ki konn diferans entre le royaume de Satan et royaume Bondye, nou toujou kontinye kenbe movèz espri sa yo pou pwoteje pitit nou. Epi n ap pase de jenerasyon an jenerasyon. Li di pye sa l ap koupe, paske pye sa santi nan nen l. Alò, se mesaj sa a ke l di m ba nou, pèp ayisyen. Byen ke sa se temwayaj mwen, m vin ba nou, men se sa l mete sou kè m pou m di nou. Ebyen, apwopo de zonbi, jan m di a, m pa t konnen sa k rele zonbi, m pa t konnen, m pa t konprann bagay sa yo. M pa t. M Kalifòni, m te fèk akouche twazyèm pitit fi m nan. Anfèt, okouran de yon divòs, n a konn pou ki rezon, frè m nan sot Ayiti, epi li vin lakay mwen. Epi depi l vini, se gran frè mwen, m toujou ba l chanm mwen an, m kite timoun yo nan chanm yo, bon, m al kouche nan salon, pandan m kouche nan salon an, m te sot legliz, se te yon jou mèkredi, m sot legliz, kouche nan salon an, m ap fè, m ap priye sou, m ap priye, paske pandan m ap priye, pafwa le pi souvan m dòmi konsa. Epi sa m wè, m wè yon mesye kanpe devan pòt mwen an, epi tèt li bese konsa, epi m wè l, epi m di, sa mesye sa, men pandan l kanpe deyò a, m santi s on fòs, yon fòs, e pa yon bon fòs. Paske m toujou di, lè gen yon movèzespri, m gen yon sansasyon ke m konnen, e an menm tan, lè se prezans Bondye, m konnen. Epi m di, o, sa movèzespri sa ap fè devan pòt mwen an? Men m wè s on Ayisyen k kanpe devan pòt mwen an. Kounye a la mwen, m panse an reyalite, m pa rann mwen kont Lesenyè ap mete m nan yon vizyon, nan yon rèv. M panse reyalite. Epi mwen, m ouvri pòt la, m mande, sa w ap fè la? Kiyès ou ye? Epi l reponn mwen an kreyòl. Pandan l ap pale an kreyòl avèk mwen, m di, bon, sa mesye sa ap vin fè jis Kalifòni ap vin pale kreyòl avèk mwen? Konsa m ap di sa. Epi li ap pale yon jan, men m pran sant yon ti sant, li pa sa, ou konprann? Epi m di, o, m di, sa mesye sa ap fè jis sot jis Ayiti vin kanpe devan pòt mwen? Epi l di m, se frè w la m vin chèche, tanpri, m vin chèche Hans. Epi m di, ou vin chèche Hans? Epi nan kè m di, kòman Hans fè zanmi avèk yon moun konsa? Gran frè m nan. Epi l di konsa, wi, se voye voye m vin chèche l. Kite m, m gen, m gen, epi l ap pale konsa, fò m mennen l ale, fò m mennen l ale. Epi m di, gade monchè, epi mwen menm, menm, m deside ke Hans pa pral avèk li, paske m wè mesye a se yon moun ki malad, li gen yon movèz odè, epi jan l ap pale a, m pa renmen jan l ap pale a. M di, gade monchè, epi m frape pòt mwen konsa. Epi kounye a la, m leve, m rann mwen kont pòt la, bwi pòt la, m frape nan dòmi an, fè m rann mwen kont ke se nan dòmi, m leve, m di, o, o. M di, ki mòd de rèv sa a? Kounye a la, m kouri m al nan chanm nan. M al kot frè m nan, m di, Hans, m wè yon mesye la, yon Ayisyen, ki vini, l frape pòt mwen, epi l di m konsa, se ou menm li vin chèche. Hans vole sou kabann nan. An? M di, wi, yon mesye ayisyen an kreyòl, li pale avèk mwen. Epi mwen, m ap di se yon rèv, m panse se yon mesye. Hans di, a, an? Epi m di, wi. Epi l di konsa, se yon movèzespri. M di se yon movèzespri ki te, paske li pa t, li pa t an, m santi yon movèzespri sou li, li pa t nòmal. E sa fè m di l non. Epi Hans di non, se yon zonbi yo voye. M di sa k zonbi a? M di sa k zonbi a? Epi l di konsa, epi li pè, kounye a la l leve. Ah, ou priye pou mwen, ou priye pou mwen, e pa vre? M di men m priye pou ou. Kounye a la menm, li kouche anndan, e m retounen. E m al kouche ankò, m resite Sòm 91, m di Seyè ban m revelasyon, sa l vle di pa se zonbi, zonbi kisa? Epi, kounye a la m kouche ankò, m fè menm rèv la. Kounye a la, mesye a, kounye a la, non sèlman li vin pli fò, tankou yon moun ki, fòs li, non sèlman l ap di m sa, men tèt li toujou bese, e l ap pale avè m, m wè fòs li, l ap pouse yon fòs sou mwen konsa, l ap pouse, epi m di, au nom du sang versé de Jésus. Men l ap, kounye a la, finalman, l di m, wi, tanpri, kite m pran l non, kite m ale avèk li, kite m ale avèk li non, m pa kab retounen san li. Epi m chase l, mwen nan dòmi an, m chase l au nom du sang versé. M di, chase au nom de Jésus. Kounye a, m rann mwen kont se avèk movèzespri m t ap pale. Nan landemen maten, e m pale avèk frè m nan, m di, m pa konprann. Epi se lè sa a frè m nan eksplike mwen, li te antre Ayiti, li fèk sot Ayiti, li te antre nan yon sòt de biznis avèk yon mesye, li te gen teren, li te gen yon pwoblèm avèk yon moun. Bon, se lè sa l eksplike m ki sa zonbi ye. Li di, Nadège, ou pa konn sa zonbi ye? M di, kòman m ta pral konnen sa zonbi ye? Sa zonbi ye? Epi lè sa l eksplike mwen. Eksplike m men tèl bagay, men sa zonbi ye. M di, oh, oh. So, pou Ayisyen gen pouvwa, pou yo pran nanm yon moun, pou yo voye l jis Kalifòni vin chèche yon lòt. M ta kite nou panse a sa. E pou ki rezon? Paske ou fè yon kont avèk yon moun, ou pa dakò pou yon bagay kèlkonk, kounye a ou deside tiye yon lòt moun. E ki sè mesye sa, se si se tiye l dwe te tiye l tou? Alò, pèp ayisyen, lè Letènèl di nou santi nan nen n nan, m di Bondye mèsi, e pa de pye yo l montre, men l di e pye sa a, pye pouri a, l ap koupe l. Alò, m ta swete nou pran konsyans. Pran konsyans, pèp ayisyen. Ann fè yon chanjman. Ann fè yon chanjman. Letènèl di li prè pou l tande nou. Ann fè yon transfòmasyon nan panse nou, nan kè nou, paske li di jenerasyon sa a ki pa t konnen, yo gon ekskiz. Men nouvo jenerasyon sa a, ayisyen, ki konnen, e nou kontinye nan menm chemen an, e nou menm li pral koupe. Rete avèk gras Bondye.